Medam, kenbe tèt nou, kenbe diyite nou, pa fè yon seri de bagay. Menm si n ap fè yo an sekrè, n ap fè yo an kachèt, nou di moun p ap konnen, nou ka fè sa nou vle, men mesye yo menm yo pale. Laplipa nan yo, gason yo, yo landjèz, yo pale anpil. Menm moun nan w al fè sa ansanm avèk li a, l ale nan baz la, l rakonte. Epi si ke menm ou abitye fè sa nan tout ti zòn nan kote ou pase w ap fè sa, tout moun konnen w. Depi ou ta pase yon kote, konnen, oh, entèl, ou poko kraze, m kraze deja. Oh, entèl, ou poko kraze, m kraze deja. Kòmsi pa kite repitasyon nou tonbe. Yo toujou di li pran anpil tan pou build yon repitasyon. Men konsa tou ou ka pèdi l nan yon segond. E se yon reyalite. Gen yon seri de ti bagay ou ka fè inosamman san ke ou pa rann kont ki ka koz ou pèdi repitasyon w pou tout lavi. Jodi a mwen pral pataje ansanm avèk ou 5 bagay ki ka koz ou pèdi repitasyon w pou tout lavi. Si w abitye fè jan de bagay sa yo, m ap mande w stop fè yo kounya la, paske antanke fi, repitasyon w trè trè enpòtan pou ou. Si w gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèm. Hello friends, sa se Femme Elegante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe, pou kapab abòne sou chanèl sa, pou w pa rate oken videyo nou pataje. Li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li, depi m met yon ti videyo deyò, w ap tou konnen. Li gen yon ti klòch, ou kapab aktive li, depi m met yon ti videyo deyò, w ap tou konnen. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò, mèsi paske w pataje videyo yo avèk zanmi w, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la, and welcome back. Premye fason ke w ka pèdi tout repitasyon w, se lè ke ou pataje vi pèsonèl ou, lè ke w pataje pwoblèm pèsonèl ou, sekrè w ansanm avèk etranje, ansanm avèk enkoni, ansanm avèk zanmi ki pa bon zanmi. Paske gen moun ou gen yon pwoblèm, w al chèche rekonfò nan men yo, kòmsi w bezwen yon epol, ou bezwen yon zòrèy ki pou tande w, ou bezwen yon moun ki kòmsi ki pou di w tout bagay, tout va bien, w ale ou rakonte l pwoblèm ou. Dèfwa moun nan pa menm kè menm, kon w fin rakonte l pwoblèm nan, l ale, li kouri, l al chèche yon lòt moun, l al rakonte l, oubyen sa w te fè, ou pa t vle pou lòt moun konnen, se sèl ou te di sa, l ale, l kouri, l al chèche yon lòt moun, li di l sa, epi entèl menm, oh, ou pa tande sa entèl fè, ou pa tande sa entèl fè, kounye a koze a pran lari, tout moun konnen l, ou menm ou pèdi tout repitasyon w. Epi tou gen zanmi ki pa bon zanmi tou, ou te gen yon sekrè, ou te konfye l yo, kounye a kan nou pa byen ankò, jodi a tèt nou te ansanm, ou di l tout afè w, demen kan nou pa byen, li kouri, l al rakonte lòt moun tout afè w, li mete tout bagay, tout sekrè deyò, lè sa ou pèdi repitasyon w. Pran prekosyon, pa rakonte koze nou, pa rakonte sekrè nou a tout moun. Chèche yon bon fanmi oubyen gen bon zanmi toujou, yon bon moun de konfyans ou konnen menm si loraj ap gwonde, sekrè ke w pataje ansanm avèk li, li p ap janm mete yo deyò, menm si moun sa t ap mouri, li kite tout sekrè l, tout sekrè w nan kè l, li p ap janm mete yo deyò. Pran prekosyon ansanm avèk moun ke n ap pataje sekrè nou, paske sa ka koz nou pèdi tout repitasyon nou. Si se yon bagay kòmsi w te fè yon bagay trè grav, kòmsi se yon bagay se sèl ou menm ki te sipoze konnen bagay sa, men ou fè yon moun konfyans, w ale ou rakonte moun nan bagay sa, epi kounye a apre pou tande bagay la deyò, sa ka fè w pèdi repitasyon w. Si ke ou gen yon pwoblèm oubyen ou gen yon bagay nan kè w, ou ta, kòmsi w pa konn kisa pou fè, medite sou sitiyasyon an pou w kapab jwenn yon solisyon. Dezyèm fason ke w kapab pèdi repitasyon w pou tout lavi, se lè ke w ap afiche lavi pèsonèl ou sou rezo sosyal. Spesyalman lè ke w ap afiche relationship ou. Pa egzanp, semèn sa ou te gen yon moun w ap soti ansanm avèk li, yon gason, ou afiche w, ou poste foto, kòmsi tout moun wè, kòmsi w ap byen mennen, w ap byen pase, ou gon moun nan vi w. Epi relasyon an pa mache, ou kanpe. Lòt semèn ankò, ou jwenn yon lòt moun, ou kòmanse poste kòmsi bagay yo ap byen mache pou ou, w ap poste, w ap bagay. Epi 2, 3 semèn oubyen 2, 3, 4 mwa, relasyon an pa mache, ou kanpe, swa w ap kouri, w ap delete picture, kòmsi w ap delete tout post ou te fè. Pou yon fi, li pa fin vrèman bèl, kòmsi lasosyete pa bezwen konnen me kantite gason ke w ap pase, me kantite gason ke w ap sòti ansanm avèk li. Si se fanmi w oubyen zanmi w kòmsi ki follow w, ki sou paj ou, sa pa yon pwoblèm paske fanmi w, men yo ka konnen moun w ap date, sa pa yon pwoblèm. Men lè kòmsi ou gen anpil moun ki follow w, se yon bann stranger, yon bann etranje, kòmsi ou pa menm gen okenn ide de moun sa yo, kote yo soti, se moun kòmsi ou pa menm konnen yo. So fè trè atansyon, kòmsi ou pa bezwen ap pibliye bagay relationship ou, kòmsi si relasyon an se yon relasyon ki gen baz, kòmsi ki byen fonde, kòmsi moun sa se yon moun de konfyans, yon moun ki p ap lage w nan wout, ou mèt pataje jan ke w vle, fè sa ke w vle, depi w konnen moun nan p ap lage w nan wout, li p ap fè w wont aprè pou w al nan kouri delete picture. Men si relasyon an se yon e jis date n ap date, lasosyete pa bezwen konnen, lasosyete pa bezwen konnen me ki kantite gason w ap date, me ki kantite gason ou gentan pase nan yon entèval de 1 an. Lasosyete pa bezwen konnen jan de bagay sa yo. Sa ka fè w pèdi tout repitasyon w antanke fanm, kòmsi lè w ap plede pase gason, pase gason. Lasosyete, m sot di sa deja, pa bezwen konnen jan de bagay sa yo. Kite bay relasyon nou an sekrè, lè ke w gen yon moun nan vi w, yon moun kòmsi ou konnen yon moun de konfyans, jan m sot di a, ou ka afiche w jan w vle, ou konnen ou pa bezwen ap pè pou 2, 3 semèn pou pa bay kouri delete picture. Twazyèm bagay ki ka koz ou pèdi repitasyon w antanke fanm, se lè ke w ap mache drive tèt ou, lè ke w pa respekte tèt ou, lè ke w ap mache kouche ansanm avèk tout gason kote w pase. Sa ka fè w pèdi tout repitasyon w pou lavi. E menm si ke w ap fè sa, ou di w ap fè l an sekrè, pèsonn moun pa konnen, men menm gason w ap fè sa ansanm avèk yo a, laplipa nan gason yo, yo pale, yo landjèz, yo pral di sa nan baz, epi ou menm kote w pase, tout moun ap lonje dwèt sou ou, oh entèl, m kraze deja, oh entèl, m kraze deja. Kòmsi tout kote w pase, tout moun ap di yo kraze, yo kraze, m pa konn kisa yo kraze a. Kòmsi pa kite ou pèdi repitasyon w. M wè kounye a la sa prèske parèt li nòmal, kòmsi tèlman moun yo eklere, tèlman tan an evolye, sa prèske parèt nòmal pou on fi ap fè jan de bagay sa yo. Men, kòmsi kenbe tèt ou, bagay sa Bondye ba w la, si se pa yon moun ki deserve li, si se pa yon moun de konfyans, si se pa yon moun kòmsi w konnen moun nan ap apresye sa, pa ba kenn moun afè w sere afè w, kenbe tèt ou, se sa ki fè valè w antanke fanm lè w kenbe tèt ou, pa drive tèt ou, pa ap mache fè sa ansanm avèk tout gason nan tout lari. Si w ap fè jan de bagay sa yo, sa ka fè w pèdi tout repitasyon w pou lavi. Katriyèm fason ke w kapab pèdi tout repitasyon w, se lè yon fi renmen ale nan pwogram, renmen mache nan ba, renmen ale nan bal, epi yo pa ka behave tèt yo, yo pa ka kontwole tèt yo. Lè m ap di sa, m p ap di pou yon moun ou pa soti, ou pa ale nan pwogram, oubyen si djaz ou renmen, si atis ou renmen an vin jwe, ke w pa ka ale nan pwogram, se pa sa m ap di. M ap pale de moun kòmsi kote yon bout tanbou frape, se yo menm ki pou la. Kòmsi lè moun nan ale nan pwogram, l ale nan bagay sa yo, epi l ap bwè, kòmsi l pa ka kontwole tèt li, depi atis yo ta mande yon fi ki pou monte stage la, premye moun ki pou monte, se yo menm ki pou kouri monte, epi sa w tande a, y al fè senti, epi y al fè lòt gason kòmsi ap bagay sou yo, epi lè w leve nan demen maten, tout foto, tout videyo, kòmsi tout moun ap gade tout vye betiz kòmsi w te fè dans la soirée, an, sa pa yon bèl bagay. Sa ka fè w pèdi repitasyon w pou tout lavi. Yon fanm, lè w soti, kòmsi kontwole tèt ou, behave byen, si w bezwen bwè yon ti bwason, pa bwè nan men moun ou pa rekonèt, achte ti afè w, bwè ti afè w, kontwole bwè ansanm avèk moderasyon, ou pa bezwen ap bwè anpil epi pou ka gen move tanperaman kòmsi pou w sou epi pou w ap fè sa ke w pa t sipoze fè. Lè tout vye foto, tout vye videyo, tout vye imaj sa yo moun pran de ou kòmsi lè w sou yo, tout imaj sa yo rete la nan 5 an, nan 10 an, imajine w ou menm ki chanje, ki pa menm moun nan ankò, epi kounye a pou vye imaj sa yo w ap gade yo, humm. Sa pa yon bèl bagay. Sa ka fè w pèdi tout repitasyon w pou lavi. Lè nou soti kontwole nou, behave tèt nou byen pou nou pa pèdi repitasyon. Senkyèm bagay ki ka fè w pèdi tout repitasyon w se lè ke yon moun renmen manyen sa ki pa pou li. Lè ke on moun, pèsonn moun pa ka fè w konfyans pou regle anyen pou ou san moun nan pa fè rakèt, sa nou rele raketè a. Bon, gen moun, kòmsi kèlkeswa sa, ou te mèt ba moun nan achte yon sachè dlo deyò a pou ou, fò l fè rakèt sou ou. Kòmsi jan de bagay sa yo, evite fè yo paske ou ka pèdi tout repitasyon. E repitasyon raketè, repitasyon vòlè, se pa yon bon repitasyon sa ye. Ou pèdi tout repitasyon pou lavi. Menm si w ta va fè yon 5, 10 dola sou yon moun, sa p ap regle anyen pou ou, aprè yon ti tan, w ap pèdi. Si yon moun fè w konfyans, li di regle sa pou ou, kòmsi moun nan voye ba w regle yon bagay pou li, kòmsi fè bagay la jis, pito w mande moun nan pito, tan se bat w ap bat kòmsi pou w kapab fè ti rakèt sou moun nan, kòmsi ki p ap regle anyen pou ou. Lè sa, pèsonn moun p ap fè w konfyans, pèsonn moun p ap vle ba w regle anyen pou yo, paske yo konnen w se yon raketè, se yon vòlè, kòmsi jan de bagay sa yo, repitasyon sa pa yon bèl repitasyon. Epi jan m t ap di depi nan kòmansman ti videyo a, li pran anpil tan pou bil repitasyon w, e konsa tou ou ka pèdi l nan yon segonn. Evite rakonte sekrè bagay pèsonèl nou ansanm avèk moun ke nou pa fè konfyans, kòmsi lè nou soti, lè nou nan lasosyete, behave tèt nou byen, antanke fi, pa al bwè nan ba, kòmsi ap bwè kleren pou sou pou ap fè yon seri de bagay, kòmsi konpòte tèt ou byen, pa mache ap drive tèt ou, ansanm avèk tout jenn gason nan lari, kèlkeswa l te fi oubyen li te gason, li mande anpil sakrifis pou kapab fè non ou nan lavi, li mande anpil sakrifis pou kapab jwenn ti plas ou nan sosyete a. Alò, pa kite yon seri de bagay fè nou pèdi tout repitasyon nou pou lavi. Se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe. Se konsa ke w ka ede nou pwomote chanèl la, pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi, yon moun ou panse ti videyo a kapab ede. Ou ka fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a, pataje l nan Facebook, nan WhatsApp, pataje l kote ou vle. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè ebyen bye for now, mèsi paske w t ap gade. Bye!